baby. Mwen renmen jwe chinwa. Thank you, baby. E antouka, si ou pa t ban m yon kout bagay pou m met ladan l, li pa t ap janm bon. An m mèt alèz sou. Se magnifique. Mèt alèz sou. Ou anfòm, daddy? Ah, anfòm cheri. Cheri, chak fwa m gade w, kè m bat pi fò. Ou konnen w bèl anpil, cheri. Mèsi, cheri. Bèl sè se yon W ap fè m timid, w ap fè m timid. Ou te genlè kreye w pou mwen espesyalman. Espesyal. Wi, mwen renmen w anpil bebe. Vrèman? Anpil, anpil, anpil. Bon, pa gen mo. M ta renmen itilize kèk mo pou m di w jan mwen renmen w. Pa gen mo ki egziste pou m montre w lanmou m gen pou ou. Mwen menm tou mwen renmen w cheri. M prè pou m bay vi m pou ou. Vre. M love ou anpil, daddy. M prè pou m fè nenpòt bagay la pou ou. Mwen menm m pa panse w ap renmen m plis ke jan m renmen w. Ou si de sa w ap di a? Si. M p ap renmen w plis? Non. Ou genlè twonpe w. Paske bebe fò m di w, wè mwen, si sa ta rive yon lè, yon lè w gen yon pwoblèm, se kè m ki pou sove w. M ap bay kè m pou ou. Tande? Bebe fè ti bo men. Cheri, kè la. Cheri, kè m ap bat. Yon ti kesyon m poze w. Cheri, Ou di si sa ta rive, bon, w t pou bay kè w pou sove m, w ap fè l. Èske w prèt pou w mouri pou mwen? Bebe, e sa m sot di w la, wè. Si Bondye ta mande m pou lemond sese egziste. Cheri, w ap prèt pou mouri pou mwen? Pou lemond sese egziste, pou sèl mwen. Waw! Ou prèt pou mouri pou madanm ou? Cheri, mwen prè pou tout bagay depi se ou. Mwen prè pou m afwonte menm Lisifè, si se pou ou. Cheri, m pa renmen lè m ap pale bay sè a. Non, ou jis entimide m. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Je t'aime. Chérie, je t'aime. Mwen menm tou. Eh, pa bouche, pa bouche, pa bouche. Mesye. Pase la, pase la. Pase la. Mesye, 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 pa touye m, mesye. Yo, yo, patwon, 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 sa k pase, sa k pase? Sa k pase? Patwon, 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 men, misye pran sa. M brake, frè. Sa k pase? M brake. Tout bagay, mesye. Oh, kite m pale. Patwon, pale, patwon, mete m ale, patwon. Misye genlè pa konn kay mwen menm. L ap ban m televizè, l ap ban m sesi. M pa bezwen, non. Patwon, patwon, fè m fè sa, patwon, patwon, fè bagay. Poze w. Poze w. Oh, men y ap deplase, kote m te mete yo? Vin, met kou la. Kèt ou, met ou la, met ou la. Kote m te di m sa yo t ap tounen la? Yo, patwon ap tiye m san fè patwon. Chèf, poze w menn. Non, patwon. Misye di k fè m mal menn. Oh, l ap ban m tout sa m bezwen menn. Sa konn kay mwen menn. Patwon pa bezwen lajan, patwon. Chèf, menn. Chèf, menn. Yo, m pral di yon bagay la, yo. So, yo, pale sa, pale. Kèt! E nèg yo deplase devan m nan. Mesye vin anfas mwen, mesye. Patwon bezwen pa lajan. Yo! Yo! Ou pral ban m yon rezon ki fè w ka mouri pou madanm ou. E ou menm manzè ou pral ban m yon rezon ki fè w ka mouri pou mari w. Shit menn, kòmanse pa ou menm. Patwon, pale, patwon. Shit, ban m rezon an non menn. Ki fè w ka mouri pou madanm ou menn. Oh, chèf la! Chèf la! Poze w, poze w, poze w, poze w, misye ap pale. Chèf la! M pa ka ba w rezon pou m mouri pou li. Shit. Kayou! Men. M ap ba w rezon. Shit! Pou m pa mouri. Pale vit non menn, nou prese menn. L ap mouri, chèf la, l ap mouri. L ap mouri. Patwon, patwon, m pa bezwen kòb non, patwon. L ap mouri menn. Tiye l pito, mwen menm. Kayou! E madanm, brave Klayou la, e pa Klayou la, frè. Fout fini, tande. W ap fout fè gade. Kite, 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 kite l pale, kite l pale. M pa bezwen kòb non, patwon, m di w. Brake menn. Non, mwen, manzè fè pale menn. Mesye, mesye, ban m tiye w. Talè menn. Kite misye pale menn. Si nou tiye l, mesye, sa p ap rapòte nou anyen non, mesye. Men, ti dam sa, mesye, kite m tiye l. Premyèman, mesye. Klayou! Shit! Kite misye pale menn! Kite misye pale menn, mesye. Sa pale de ti w ap vin di Klayou. Mesye, ban m di nou. Pa gen anpil Ou menm sa k te wè pou te mouri pou mwen, ou menm k ap fè m sa? Yo, zam nan pa nan moun li ye menn. Yo, mwen se gade pou nou pa ka klè je menm. Frè, se si, an memwa de mò. Ey, nou avè w, nou avè w, e ou menm? Yo, mesye, mesye, n ap jwe, n ap jwe bagay, se kwa listwa? Tiye l non, li di nou tiye l. Ey, pale avè m, madanm. E ou menm? Patwon! Sa m te renmen w Klayou, ou menm ki fè m sa? Hein? Jan te toujou ap pwomèt mwen ke w prè pou mouri pou mwen. Ou mèt tiye m. Ou wè espre m fè, ou wè espre m fè. Malgre sa, nou mèt tiye w. Mèt tiye l, patwon. Se tiye l non! Tiye tenten non, ti tiye l, ap mande si l mèt tiye l. Tiye l. Gadon tenten mesye, sa pa Sa m te di w non. Bon sa m fout te di w non, mwen sa, ou wè sa m te di w non, m te di w pa fout bon, m te di w pa bon. An e kòb, e kòb tonton m nan, e kòb tonton m. An e vakabon sal sa w t ap fè manje kòb pa m nan. Ah, James, ah, monchè, pa Shit, man, nève tout bon, man. Sa pa kwit, mesye, nou pa ka Ou janm te kwè nan ou, Clary, ou menm ki fè m sa. Ou menm ki fè m sa. Mesye, sa pa kwit. Ah, mesye, James, ah, mesye, ban m di nou, mesye. Misye nève tout bon, man, franchman, man. Yo, ah, ban m di nou, man, ban m di nou pawòl, man, ban m di nou pawòl, man. Se ke, mesye, non, ah, mesye, ban m di nou, mesye. M ap tande w, m ap tande w. Ah, mesye, ah, sa pa Sa misye gen pou l di ankò, man? Bagay sa, mesye, ah, mesye, nou rekonèt mwen ap fè m bagay sa, mesye, man. Ah, monchè, frè madanm mwen ap fè m bagay sa, pa kwit, monchè. Non, non, anfèt, tifi ap kriye la, man. Di nou ankò, man. Tifi ap kriye, man. E dlo l ap griye, man. Ay, ou pa manyen. Ou janm te kwè nan ou. E w ap ri, man. Mesye, la bat pou nou la, mesye. La fè m konprann nan menm kou a. Gad nèg yo k ap fè prank sou Clary la. Mesye, nou te an dirèk sou YouTube la, nan sa m di nou an la. E fanatik yo, nou sot wè nèg sa yo ka vagabon sa yo ap fè prank sou mwen. M pran, ah, sou YouTube nou te vòlè. Sou YouTube nou te. Ah, la di mesye, nou panse nou ta fè madanm mwen bagay kwa. Sa misye ap di m la, men? Mwen al gad live la, bann egare, hein. Ala di bagay sa k nan dlo la, m pa konnen l toujou nan men w. M pa konnen l toujou nan men w. M te di w Clary, Clary pa fè bagay konsa, monchè. Misye mete menm mari l konn ap mete. M te di w Clary pa fè bagay konsa, monchè. Se ou pou mwen, sa vle di, ou panse m ta fè yon bagay konsa? Se yon fo zam ki nan men misye, misye vre, papa. Ah non, mesye, m kokorat, mesye. A di m panse m ta fè yon bagay konsa, mesye. Kokorat nou ye mesye. Sa vle di, non, non, sa pa ka trip. Sa vle di tout bon nou t ap pale a mesye. M te di misye pa ka fè bagay konsa. M te di pa ka fè bagay konsa. Yo, franchman, misye t ap mouri pou granmesi. M te di misye, mesye, m te di fanm sa, ah, mesye, kokorat nou ye mesye. Ah, lage m, kokorat nou ye, nou kokorat monchè, nou kokorat. Eskize m, men. Non, monchè, m pa ka panse m ap fè madanm mwen bagay konsa, men. Shit, man. Misye t ap kaka la, eh, men. Se wou sa m nou pete bouch. Nou t ap tiye misye vre, men. M te di nou mennaj ou pa konsa. M te di w Clary pa t ap janm fè m sa. Clary pa konsa, pa t ap fè m sa. Men kou a pa E nou te ensiste, nou te panse avèk byen. Nou panse Clary t ap janm vag konsa? Non. Tèlman m wè papa m ap pèdi kòb ap bay. Anben kounya mwen menm ou fè m pèdi mennaj mwen an. Nèg vi m nan ou fè m pèdi l. Ou ka al pale avè l ankò wi. M ka al pale avè l ankò aprè sa k fin pase a la, ou panse l pral gen konfyans nan mwen ankò? Ou pa menm reflechi si e te yon bon zam ki te nan men nou l t ap gentan mouri deja kounya w ap pale de li. Wi, se yon bon zam ki te nan men nou. Ou gen chans ou ka rejwenn li ankò. Paske nou renmen lajan twòp, nou fè lajan pase anvan moun. Non oh. Non fò n te konnen kòman kòb papa m yo ap pase. Mwen m te te konnen Clary pap janm fè m sa. Fè madanm ou bagay konsa. Tcheke mesye. Shit. Gad istwa nèg yo mesye. Gad tenten nèg yo ap fè mesye. Tenten, gad. Gad yon kòb m ta pèdi mesye. Shit, nèg sa yo kokorat mesye. Shit. Gad jan nèg yo kokorat, kèt. Gade mesye. Hey, si m pa met kò m deyò, m chire. Ok, so n ap swiv aktris nou an, Miyou, ki toujou ap kriye la. Donk Miyou pa la fanatik yo. Miyou di bagay la blesan. M'en se mètdam l ap fè non. Men kòmsi mwen ap kriye. Ou serye? But m ap salye nou tout fanatik mwen yo. But kòmsi sansasyon an ti jan parèt tèlman reyèl. But kòmsi li met dlo nan zye m tou sa. M pa t konn si Clayou t ap fè m yon aksyon konsa. Men m ap konseye nou pou nou al ban m yon like, abòne avèk chanèl la. But m konte sou nou anpil. Miyou renmen nou anpil, anpil. One love. E nou konnen yon bagay, Clayou, Clayou ka fè sa, men Clayson p ap janm fè sa cheri. Anben ok, se jan Miyou di abòne e aktè m, aktè m Smith. Wi, wi, wi. Vin bay, vin bay yo love la non. Se sa manke tiye misye. Mia, Mia, m t ap tiye misye pou granmesi. Sa k pase la? E m ap mande nou pou nou ban nou love la. Nou menm osi n ap ba w love la. Pa bliye ban nou like la epi grenn abòne a. Yep, yep. Yeah.